Ki dwe koute chak maten, chak maten. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi pou mizèrikòd ou Senyè. Mèsi pou gras ou Senyè. Kote m ap chita aswè a? Paske m ap bezwen prezans ou fè sou mwen. Just kenbe yon pal pou mwen, just please, lejèman. Amèn. Legliz, Bondye beni w aswè a. Nou di Bondye mèsi pou privilèj sa ke li akòde nou. Pou nou kapab la avèk ou nan kad sware d'adoration et de louange sa a. Ke zanmi mwen, ke frè mwen, Jean-Marie Papin, envite m pou nou kapab pote pawòl la aswè a. Mwen bay Bondye aksyon de gras pou sa. E apre yon si lon vwayaj, amèn, Bondye pèmèt nou kapab rive la an priyè. Amèn. E menm jan nou kapab di, menm jan ak David, nou pa gen anyen nou ka di Senyè a ke mèsi. Nou di Bondye mèsi pou si bèl fanmi sa a, ke Bondye konekte nou. E nou di Bondye mèsi pou legliz la, mèsi pou pastè, mèsi pou chak grenn moun ki reponn prezan aktivite sa a nan premye jou lan. E n ap mande w kapab fè devwa sa a, envite de twa moun pou vini kapab adore Bondye ansanm an espri, an verite. Èske w ka gade de moun bò kote w lan di plan chanje aswè a? M di w gade de moun ba lanmen di l plan chanje aswè a. Si ta gen yon semèn aksyon de gras, se paske gen yon bagay ke Letènèl chanje. Amèn. Si la fanmi Papin ap di ap fè yon semèn aksyon de gras. Ou pa ka fè aksyon de gras san pa gon bagay ki fèt. E se paske Bondye gon bagay li fè nan lavi yo, amèn, ki fè aswè a kapab reyini aksyon de gras. Men aswè a se pa sèlman de aksyon de gras ke la fanmi Papin ap fè ke nou vin pale. Men pandan ke nou pral pale de zafè pa nou tou, e n ap rejwi nan aksyon de gras ke Bondye pèmèt ke y ap fè, e m sitou e sèten ke gon moun la ke Bondye pral fè yon aksyon de gras ki pete lakay li aswè a. M pa konn si gon moun ki resevwa. M di aswè a gon moun Bondye pral fè yon aksyon de gras. Gon moun pwochèn aksyon de gras la se ou k pral fè l. Amèn. Nou pral li ansanm rapid nan Mak chapitre 10. N ap mande w si gen liv ou avè w kapab pran l avè nou, nou kab tande sou radyo Pati Plis, nenpòt kote w ye an kapab, nou prale rapid. Nan Mak chapitre 10, n ap li le vèsè 46 jisko vèsè 53èm. E se yon istwa ke tout moun konnen. E nan tout vèsè, paske m pran yon semèn, M t ap jene pou aktivite sa a. Sa te, e pandan semèn sa a, Bondye gen yon bagay espesyal ke l vle fè. Amèn. Li gen yon bagay espesyal ke l vle fè ak yon moun espesyal aswè a. E se moun ki dispoze e disponib pou resevwa l k ap jwenn li. Amèn. E m vin pale a yon moun ki te santi l debousole. Aswè a m vin pale a yon moun la a ki santi l pa gen pèsòn. Ke Jezi sèl li genyen. M vin pale ak yon moun aswè a ki pa konn ki pòt pou l te frape, men m vin di l depi l frape pòt Senyè a Bondye ap louvri pou li. Èske w la avè m legliz la? An nou kanpe ansanm pou nou kapab li vèsè sa a. Se yon istwa ke nou tout konnen, se listwa de Batime. Amèn. N ap li nan kòmanse 46èm. Li di, Il arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit, avec ses disciples et une grande foule. Le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth et il se mit à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort. M ta renmen si w gon ti plim nan men w pou souliye, mais il criait beaucoup plus fort. Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelez-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et, se levant d'un bond, vint vers Jésus. Alors Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je te fasse? Rabboni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt, il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Parole du Seigneur. Kapab chita. Senyè, nou di w mèsi pou gras ke w fè nou. Nou di w mèsi paske w va itilize nou kòm yon kanal aswè a pou pèp ou nan sware d'action de grâce sa a. E ke Bondye ou va touche pèp ou yon fason ekstraòdinè. E jan nou te priye ou, Senyè Dye, nan semèn de jèn ke nou te genyen pou aktivite sa a. E Senyè, nou konnen ou va itilize nou pwisamman. E ke pawòl ou va ale touche kè. E ke pawòl ou va ale transande nanm. E pawòl ou va pote libète nan lavi chak moun ki la, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. M ta renmen w kriye twa fwa nan kay la, plan chanje aswè. Kriye sa twa fwa, plan chanje. Plan chanje aswè. Aswè m vin pale avèk moun nan pou m di l ke plan chanje aswè. E lè sèvitè a te rele m, li te di m ke l pral fè yon semèn aksyon de gras, li pral fè yon semèn dadorasyon. E se nan menm moman an ke Jezi, ke Sentespri te ban m mesaj sa a, m te di, bon, si w ka rele m nan semèn sa a, se paske Dye gen yon bagay ke l vle fè. Èske w la avè m legliz la? Amèn. Nou vin di w plan chanje aswè a. Pou plan chanje gen plizyè bagay ke w dwe fè. E Labib, anvan nou antre nan istwa a, nou vle antre nan tèm nan ki se plan chanje. E gen plizyè bagay pou w fè pou w kapab delivre oubyen pou plan kapab chanje. Youn nan premye bagay ke w gen pou w fè aswè a, pou ke plan kapab chanje, ou dwe chèche Bondye aswè. Plan lavi w pa ka chanje, sitiyasyon w pa ka chanje, sa w ap fè fas la pa ka chanje, si se pa Bondye w chèche. Ebyen, anvan menm ke m antre nan pasaj biblik lan, m vle w mete sa nan lespri w, ke sitiyasyon an, ke sa w ap andire a, ke sa w ap fè fas la, kote w vle ale a, sa w vle pou Bondye chanje pou ou a, li pa ka chanje san w pa chèche Bondye. Èske w la avè m legliz sa? Chèche Bondye se premye bagay ke yon moun dwe fè. Sa fè li di nan Matye 6, le vèsè 33, li di, Cherchez premièrement le royaume de Dieu et la justice, et toutes les choses vous seront données par-dessus. Pa gen anyen ki kapab vin jwenn ou san w pa chèche Bondye. Ou kab chèche tout bagay. Ou ka jwenn yo, se vre li di, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ou kapab chèche yon bagay, ou kapab jwenn yon bagay. Men si benediksyon w ap chèche a li pa sòti nan Letènèl, li pa benediksyon. Èske w la avè m legliz sa? Ou dwe chèche premyèman wayòm Bondye. M ap antre nan vèsè biblik la pou m ka antre nan premyè pati sa ki di, chèche Bondye premyèman. Batime, tout moun konn istwa Batime, se pitit Time, lè w di Batime, Nan lang arameyen an, lè w gen prefiks ba ki vle di fis, epi Time ki se non ke l te pote, se non papa li, lè w di Batime, se fils de Timée. Se pitit yon mesye ki te rele Time. Èske w la avè m legliz la? Time te gen yon pitit gason, yo te rele l Batime. E Batime, nou tout moun konn istwa byen, se yon mandyan ki t ap mande. Èske w la avè m legliz la? Li fè tout vi l l ap mande sou chimen an. Li fè tout vi l, li gon kwi nan men l, li gon vye rad sal sou li, tout moun pa wè l. Èske w la avè m legliz la? Tout moun pa wè l, tout moun imilye l, tout moun ap pase. Dèfwa gen moun ki gade l ki ba l yon dola, dèfwa gen moun ki gade l ki pa ba l anyen, men tout lavi l li fè l ap mande. Èske w la avè m legliz la? Men, lavi Batime pa ka rete nan stad sèlman mande. Gon jou ki gen pou rive fò lavi Batime pran lòt touni. Èske n avè m sa? Gon lè ki pou rive, gon moun ki pou pase sou chimen an e ki pou chanje lavi Batime. E youn nan bagay ke Bib la fè m konprann ke Batime tande. Lè w ap chèche Bondye, premye bagay ou gen pou fè, ou dwe gen yon zòrèy pou tande. Batime tande. Batime tande ke Jezi ap pase. E gon egzanp ke m toujou renmen pran lè m ap pataje, lè m ap preche sou vèsè sa a. Yon moun ki rive nan yon makèt, èske w la avè m legliz la? E ki avèg. E l bezwen yon pat kòlgat pou l achte. E l avèg li antre nan makèt la. Èske w la avè m? Yon moun ki avèg pa wè kote l prale. Men youn nan bagay ke Bondye te fè Batime kado, se vre l te avèg, men l pa t bèbè. Èske w la avè m legliz la? Non sèlman l pa t bèbè, li pa t sou. Lè yon avèg rive nan yon makèt, li pa bezwen ap kraze kò l pou l ap chèche pat la. Èske w la? Li pa bezwen ap chache kò l pou l ap kraze kote sa l bezwen an ye. Li sèlman bezwen pale avèk yon moun pou l di moun nan kote m ka jwenn yon pat kòlgat. Èske w la avè m legliz la? Batime gen yon zòrèy, li tande ke Jezi ap pase. Men otomatikman Batime tande Jezi ap pase, kisa l fè? Li tonbe kriye. Èske l avè m legliz la? Kriye Batime sa siyifi yon moun k ap chèche yon bagay. Yon moun ki bezwen yon bagay. E youn nan bagay ki fè ke m di w Batime te gen yon zòrèy espirityèl, se pa yon moun ki tande pale de Jezi premyè fwa. Paske li tande Jezi ap pase, èske la? Jezi te tèlman ap fè firè. Jezi te tèlman ap fè mirak nan zòn nan. Jezi te tèlman ap fè de bagay ekstraòdinè, de bagay ke lèzòm pa t janm konn tande, pri a te rive nan zòrèy Batime. Èske w la? M pa konnen kiyès m ap pale aswè a. Pawòl la rive nan zòrèy Batime. Si Batime ka kòmanse rele Jezi, Pitit David la, gen pitye, se paske pawòl la te gentan rive nan zòrèy li. Dèfwa lè nou legliz, kisa nou tande? Ki pawòl nou tande? Èske se sa ki vini pou dekouraje w lè w tande? Oubyen se sa ki vini pou chanje vi w la ke w tande? Èske w la menm legliz la? Batime tande tout bagay. Men li konnen gon Mesi. Amen. Li konnen gon Wa dè wa nan zòn nan. Li konnen gon nèg ki non l rele Jewova Wofe ki konn geri. E sa pi bèl la se pa sèlman tande ke Batime te tande, men Batime te kwè, tout menm si l pa t wè Jezi. Èske w la? Lafwa ke Batime mete deyò pou l kriye Jezi an, se pa nenpòt lafwa. Se yon moun ki konnen depi l rele nonm sa a, moun sa a depi l tande l, l ap sove l. Èske w la avè m la? Moun sa a depi l rele l, li pa ka pa delivre l. E otomatikman, vèsè a di, Il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Il se mit à crier. Otomatikman, l tande Jezi ap pase. Li pa t bezwen moun di l, men, menm si se te yon blòf. Èske w la avè m legliz la? Paske l pa wè. Men sa k bèl nan Batime a, l pa wè. Sèlman yo di l Jezi ap pase, l pa bezwen konnen. Men lefètke yo di l se Jezi de Nazarèt, sa fè m konprann nan epòk la te ka gen plizyè Jezi. Paske Jezi se yon non pwòp. Èske w la? Ou rive o Brezil la, w jwenn anpil Jezi. W ap jwenn Jezi da Silva, w ap jwenn Jezi Roberto. Èske w la avè m nan? Men Batime, li tèlman gen yon zòrèy espirityèl pou l tande. Li tande yo di Jezi de Nazarèt. E, Jezi de Nazarèt, se pa Jezi de Betleyèm, se pa Jezi de Jeriko, men se Jezi de Nazarèt. Sa vle fè m konprann ke Batime te gen yon revelasyon, li te gen yon rema de sa l ta pral kriye a. E otomatikman, l tande yo di se Jezi de Nazarèt, li kòmanse kriye. Sa vle di, li di, depi m kriye a Jezi de Nazarèt, nan sitiyasyon ke m ye a, m pa ka pa sòti ladan l. Depi m kriye Jezi de Nazarèt, nan sa m ap andire a, se vre depi dat m chita bò chimen an, m avèg, moun pa ka fè anyen mwen, men m konnen depi m rele Jezi de Nazarèt, m ap delivre de avèg ke m ye. Lèzòm kisa yo ka fè? Lè lèzòm ap pase bò kote w, yo ka ba w yon ti bagay. Men m vin di w moun aswè a, lè w rele Jezi, Jezi ka ba w tout bagay. Tout lavi. Li gon vye manto sou li. E pi bon zanmi l son kwi. Èske w la avè m legliz la? Pi bon zanmi l son kwi. Pi bon zanmi l se vye manto k te sou li a. Paske menm lè m ale pi fon nan, lè m fè ti rechèch, yo fè m konprann ke yon moun ki mandyan alepòk, se yon moun ki imilye. Se yon moun yo pi maltrete. Gen moun ki konn pase ki twaze w. Gen moun ki konn pase ki pa menm gade w. Epi gon jou pou rive, Sovè a pase nan wout la. E m vin di yon moun la aswè a, nan mitan sitiyasyon ke w ye a, ou pa bezwen konnen menm de sa w ap fè fas. Men gon moun ki pou pase sou chimen w, e moun sa pa lòt ke Jezi de Nazarèt. Nan mitan maladi ke w ap andire a, nan mitan sa ke w ap fè fas la, men m te gon epòk nan lavi m m t ap fè fas a yon sitiyasyon. E sèl moun ki te ka seche dlo nan zye sa pou mwen, li pa lòt ke Jezi de Nazarèt. E se sèl nonm lè l seche dlo nan zye w, amèn, amèn, amèn. Lè l seche dlo nan zye w, li seche l, li seche l. E Batime tonbe kriye, Jezi de Nazarèt, gen pitye pou mwen. Moun ap pouse l paske l pa bezwen konnen. On sèl bagay li bezwen fè, li bezwen fè vwa l rive devan le twòn. Dèfwa lè w vin nan prezans Bondye, se pa gade pou gade moun ki bò kote w la, se degaje w pou fè vwa w rive devan le twòn. Si Batime t ap gade sou sitiyasyon l t ap andire a, li pa t ap pèsiste pou fè vwa l rive devan le twòn. Paske w gen pou wè, pandan l ap rele Jezi a, li pa konnen si Jezi ap sòti nan nò, li pa konnen si l ap sòti nan lès, li pa konnen si l ap sòti nan sid, li pa konnen si l ap sòti nan wès, men l tonbe kriye. Ou ka imajine yon moun k ap kriye, k ap rele yon moun, li pa konn ki kote l ap sòti, men lafwa l di l kriye pi fò. E nan mitan sa l t ap andire a, nan mitan sa l t ap fè fas yo, se sèl li k konnen l. Gen bagay w ap andire, se sèl ou menm ak Bondye k konnen l. Sèlman lè w ka eksplike yon moun li, ou ka eksplike yon pwofèt li, ou ka eksplike yon salmis li. Ou ka pri eksplike yon bishop, yon reveran, li pap janm ka konprann. Men sèl moun ki ka konprann sitiyasyon lan, li pa lòt ke Letènèl dèzame. Sa fèm konprann li di nan Sòm 37 vèsè 4, Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Gen de moun ou eksplike afè w, e pa anyen l ka fè pou ou non, ke mete w nan lari. Men si w sèl nonm lè w eksplike l zafè w, non sèlman li pran sò a. Èske w avè m legliz la? Non sèlman li pran sò a, li analize sò a, li konprann doulè a. E non sèlman li konprann doulè a, li desann epi l aji. Nan sitiyasyon Batime, Labib pa revele laj Batime. Men sa pa montre ke Batime te gentan pran laj adilt. M pa kwè se yon timoun. M pa kwè se yon adolesan. Pou montre w, pou mwen, Batime te ka menm gentan nan trantèn. Sa se pou mwen. Trantèn pral nan karantèn. Imajine yon moun fè karantan l ap mande. Oubyen l ka fè senkantan l ap mande. Kote bann moun Galile yo? Kote fanmi bò papa l yo? Kote fanmi bò manman l yo? Kote moun ki fèt nan menm katye avè l yo? E sa fè m vin di w, lè Bondye ap chanje sitiyasyon, li p ap sèvi a moun. Li desann, li retire w nan sitiyasyon. Paske lè w pral kanpe, w pral fè aksyon de gras la, ou pral kanpe menm jan avèk David pou di, C'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige. Bondye p ap retire w nan sitiyasyon pou yon lòt moun. moun al pran glwa ladan l. Ou konprann kisa m ap pale aswè a? Gen bagay Bondye gen pou l fè nan vi w. Gen de wout Bondye pral trase nan lavi w, li p ap pase pa yon moun. Paske pi devan pou moun sa pa al di se mwen ki te fè tèl bagay. Bondye p ap kite moun retire w nan sitiyasyon ke w ye a. Epi gen de sitiyasyon w ke w ap andire, ou mèt rete ladan l, paske nan chak sitiyasyon ke w ap andire, gon leson ladan l. E nan mitan leson an, mande Bondye pou w konprann leson an, paske se anndan leson an delivrans la ap sòti. Se vre nan moman w ap viv li an, ou genlè pa ka konprann. Se vre pandan w ap viv li an, ou genlè santi lavi w fini. Men se lè Letènèl fin retire w ladan l, w ap konprann pouki. Batime, mandyan avèg sa a, non sèlman l te avèg, l ap mande, kèl imilyasyon, kèl desepsyon. Men gon jou pou te rive, fò Jezi te pase sou chimen l. E m vin di yon moun aswè a la, gon moun la, Letènèl ap pase sou chimen w kounya. Letènèl ap pase sou chimen w kounya. Yon sèl bagay ou gen pou fè, chèche Bondye. Chèche Bondye kòman? Dans la prière, dans les jeûnes, dans l'adoration, dans la louange. Ak de men w anlè, yo di w p ap janm anyen, chèche Bondye. Yo imilye w, chèche Bondye. Yo pa vle wè w, chèche Bondye. Yo di w p ap debloke w, chèche Bondye. Yo di w p ap delivre w, chèche Bondye. Tout pòt fèmen, ou pa bezwen konnen, chèche Bondye. Tout moun bare w, ou pa bezwen konnen, chèche Bondye. Paske pandan w ap chèche Bondye a, lè lè a rive pou Letènèl delivre w la, lè lè a rive pou Letènèl pase avè w la, Ti mari mèt monte, ti mari pa desann, se gade w ap gade, w ap wè Bondye ap fè wout, se gade w ap gade, w ap wè Bondye ap pase avè w, se gade w ap gade, w ap wè sitiyasyon chanje, se gade w ap gade, maladi ap geri, ou pa geri jodi, ou pa geri demen, ou pa geri aprè demen, men lè jou a rive pou geri a, Letènèl pa ka pa delivre w, paske l di, tout moun ki rele m, m ap desann, e lè m desann, m ap delivre w de tout ènmi yo, m ap delivre w de tout opresè yo. Èske gen moun aswè a ki bezwen yon delivrans aswè a? Èske gen moun aswè a ki bezwen yon plan nan sitiyasyon lavi l lan ki dwe chanje aswè a? Èske gen moun aswè a ki kwè ke Bondye, alelouya, ka mete l deyò nan sa ke l ap fè viv la? Leve men w di, Alelouya! Oh! Batime! Batime! Kriye, Senyè gen pitye. Sa k bèl nan vèsè a? Oh! Plizyè le reprenaient pour le faire taire. Pa kite moun anpeche w sezi delivrans ou, tande frè. Depi ou gen sètitid, depi ou konvenki ke Bondye avè w, pèsiste. Pandan w ap chèche Bondye, ou bezwen la pèsistans dan la fwa. Paske pandan w ap chèche Bondye, gen moun k ap vin sou wout ou pou yo fè w pe bouch ou. Paske otomatikman ou asepte pe bouch ou, ou pèdi batay la. Plan lavi w pa ka chanje si w pa pèsiste. Ou lekòl la, ou bezwen rive, ou konnen fò w pèsiste. Ou nan travay la, w ap mache dan lentegrite, w ap fè tout bagay byen, ou bezwen pran pwomosyon, fò w pèsiste. Bondye ap itilize w dan le ministè, fò w pèsiste. Paske wout ke Bondye bezwen trase a, li bezwen de moun ki pèsistan ladan. Pèsistan nan lapriyè, pèsistan dan le jèn, pèsistan, se pa vin legliz pou moun, men lè w vin nan prezans Bondye, si w santi w ka leve de men w pou kouri nan tout prezans Bondye, se fè l.